Ok, pou anpil, anpil moun ki gen chans deja vizite Palè Sans Souci, nou konn wè pye bwa a, ki se pye kayimit nan, ki gen plis ke 2 syèk, plis ke 200 zan, e ki tonbe resamman nan mwa desanm nan, dans la nuit du 12 au 13, dans la nuit du 19, eskize m, dans la nuit du 19 au 20 décembre, 2 ane ki sot pase sa, pye bwa a, li tonbe. Mwen m di nou, se, li te gen plis ke 200 zan, plis ke 2 syèk. Epi tou, yo te rele l tou, l'arbre de la justice. Poukisa? Se paske se anba pye bwa sa a, anba pye kayimit nan, Christophe te konn chita sou fotèy li, se la li te konn ap jije moun. Se sa k fè yo rele l l'arbre de la justice. Il faisait ça à la manière d'un roi de France qui s'appelait Saint Louis de Vincennes, en France. Bon, se la li te konn jije moun. Men li gen moun ki di tou, li te konn pann moun. Non, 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 li pa te konn pann moun. Sèlman li te konn jije moun. Lè li fin jije w, selon pèn ou merite, li te gen prizon, li te kapab mete w. Mentnan, ban m pale w de estati sa a. Estati sa a, pou anpil moun, yo di se Madanm Christophe Marie Louise Croix David. Se pa vre. E gen moun ki di tou se yon lòt bagay ki rele la Venus de Milo. Ankò se pa vre. Mas sa ki devan l lan pwouve nou ke se yon komedi. Se sa k fè yo rele l la déesse de la comédie et du théâtre. Il en avait 15 pareilles. C'était justement pour orner le palais comme décoration. Se te pandan lokipasyon amerikèn de 1915 a 1934, yo te piye 14 lòt yo, epi li rete sèlman sa. Li fèt an mab, epi li enpòte d'Italie. Men, elle était ornée de l'or. C'est la raison pour laquelle yon sòlda de la marine américaine à l'époque te tire sou li. Se sa ki fè ke ou kapab wè nen an te kraze. Donk, parce qu'elle était ornée de l'or. E palè a te divize an 2 pati. Pati m ap gade la, kote w wè m lonje men m lan, c'est le palais proprement dit, le palais du roi, kote wa t ap viv, kote wa a te abite. Donk, palè wa a, li te mezire 51 mèt de long pa 25 de laj. E la hauteur totale, c'était 25 mèt. M pa pale pou tout palè a an jeneral. Pati kote Christophe te abite a, le palais proprement dit, le palais du roi. Wa a avèk rèn nan pa t abite menm kote. Sa se palè wa a, m di nou sa. Kounye a n ap voye zye nou pa dèyè. Pati n ap gade pa dèyè a, se te palè de rèn nan. Palais de la reine. A noter que rèn nan te rele Marie-Louise Croix David. C'était une Haïtienne d'origine italienne. Donk, aprè lanmò wa Christophe an 1820, rèn nan avèk de prensès yo, yo te kite Ayiti, yo te ale an Angletè. D'Angletè, yo te pase 3 mwa an Angletè, epi d'Angletè, yo t ale an Itali. E lè yo te rive an Itali, de prensès yo, yo te antre nan yon kouvan. Youn te mouri pa lafyèv jòn, e lòt la te mouri pa tifo malarya a trè jèn aj. Rèn nan menm, li te survécu 30 an aprè lanmò wa a. Men listwa pa di, èske rèn nan te remarye ankò oubyen èske te anfante lòt pitit. Istwa pa di sa, nou pa konnen. Moun sa yo, lè yo te mouri, depouy rèn nan, de prensès yo, yo te mete yo nan yon kouvan ki rele le couvent de Capucine dans la ville de Pise en Italie. Donk, se tou sa m te gen pou m te di konsènan Palè Sans Souci.